Yo chè vre, m pa ka pran bagay. Bagay yo chè. Wi, nou pitit gason mwen. Ou konnen nou leve la languit la lontan. Men lontan sa m pa wè w. Monchè, nou la, nou la. Sèl bagay m pa ka jwenn bagay pou m bay timoun yo. Paske ou konnen fò n met nan men yo. Sèlman n ap swiv, bagay yo pa oke. Ebyen sa w konnen. N ap oblije. Pou m di w pitit gason mwen. Nou gon plas Karayib anba Mazonbèl. Kwawayib, gason, se rat wi k ap manje yo. Bon, lè m ap di w sa, e bagay ki grate l ye wi, papa. Lè fini pa rive manje pou ou wi. Men non, non. Men ou wè sa k gen bò dlo a, se li k pi dous. Sa di m la, m p ap kite yo di sa yo, men. Sa bagay sa tèlman bon. An palan de sa, E gen yon lekòl nan zòn nan wi. Yo rele Institution Mixte Saint Jean de Vaux-la-Reine. Talè sa m ap ri a, tèlman ou granmoun ou ap tranble. Se pa fòt mwen non, se timid m timid. Wi, kisa lekòl la di menm? Di m non. Se yon lekòl, e yo rele lekòl la Institution Mixte Saint Jean de Vaux-la-Reine. E yo di, yo gen fè karelaj ladan, yon pakèt metye, patisri, kouti, bagay sa yo. Yo, m gon timoun pral enskri nan karelaj la. Wi, m ta renmen ou enskri paw la. Pa di se blag m ap ba ou non. Latranblad pa ladan l tou paske m wè w ap tranble. Se nan fè latranblad. Se pa fòt mwen, lè m rete m sonje manman m. Bon m di w non, e kilè sa pral fèt menm? M ta byen enskri ti nonm mwen an. Monchè, ti nonm mwen an, m pral enskri l. Se pa fòt mwen, se timid m timid. E, Karayib ou te konn kòman pou plante l. Monchè, m tèlman pwofesyonèl nan sa, m pwofesyonèl, m tèlman pwofesyonèl, m pito pa fè tout sitwayen. Men ou sa pale twòp monchè, di m kòman ba yo m al enskri timoun nan monchè. Monchè, se yon metye karelaj. M ta renmen ou enskri timoun ou an. E, karelaj. Èske lekòl la bon anpil menm? Ou pale m de lekòl la anpil menm. Èske ou pa ta renmen enskri timoun pa w la? Ban m di w non. Ou konnen avan w fè yon bagay fò gen eksplikasyon. Karelaj la menm, se kare plis laj oubyen karelaj? Wi! Karelaj se te kare Brezil. Li fèt an 4 pwent. Ah, ok. A vle di kounye a timoun mwen an pral poze tankou kare bagay sa yo. Wi, e wè la vin mete ti moso tòl, ti moso tòl, ti moso bwa, ou konnen depi w pale de kare. Ot la e gare ou te eklere. Ou tande pawòl la men ou pa konn sa l vle di. Karelaj la menm se kote tankou ou pral poze kòm seramik. E pa konsa? E mozayik mwen te konnen mwen menm. Mozayik. Sa pa anyen pou fòmasyon. A vle di ou pral depoze yo. Monchè m p ap ba w manti, ou wè lè w ap dòmi nan bagay karelaj sa, ou gon seri de ti van, menm si chalè a deyò pa se ti sa non. Palè w sa k fè dèfwa m konn plen ak moun chalè, se pou yo pa touye m. Ou pa konprann? Se kòm lè moun nan ap plen, oh m grangou, m grangou, menm si ti vant ou li p ap touye w, m te ka di w grangou tou. Enben, lè sa w santi ti van pase dèfwa dèyè w, li swe. Oh men se sa m ap di w la wi. Antoulèka, ann te ka enskri pitit nou an tande, demen si Bondye vle pou l pa soti yon gong nan peyi a tande. Ebyen m pral enskri pa m nan, ann al dèyè yo. Kòman pa w la rele? Menm non l m bliye. M pral gad nan akdenesans li ma sonje l. Ok, pa m nan se ti jèn. Ok, m pral enskri. Aplodi yo! Bonswa Mèt Kanal 11. Mèsi. Jodi a e ki jou l ye? A jodi a vandredi.